E ban m di w, sa pa konn rive w, oubyen li poko rive w? Ou konn bezwen sòti byen bonè devan jou. Lè w bezwen sòti devan jou, ou al travay oubyen ou gen yon bagay ou al fè pou fè l bonè. Epi lè w sòti ou wè l fè nwa. Waw, gad jan l fè nwa. Twò ta, ou ka sòti non, twò ta. Epi ou met tèt ou pa menm fè yon 15 minit dòmi. Lè w leve li gentan jou, 8 è. Mwen menm sa rive m deja. Lè w panse ou wè l fè nwa anpil, se jou l pral jou. E depi w wè fi an ap soufri plis nan akouchman an, e lè w wè l ap rele anmwe, l ap sakaje kò l anwo anba, konnen l pral akouche. M vle fè w konnen, nenpòt pwoblèm, nenpòt sa l te ye a ka vin anfas ou, ou pi gran e ou pi gwo, ou pi fò pase l. Ok? Pa dekouraje. Kenbe rèd pa.